And on lòt bagay mwen genyen nan valiz mwen, m pa konnen si m vle moutre nou. I'm so far, yeah, I'm so far. I'm too far, girl, I'm too far. Yeah, I'm so far, yeah, I'm so far. I'm gone. Yeah. Bonjou e bonswa tout moun, se Marie Ange aka Kòkòt ti kòkòt nou renmen anpil anpil la. So jodi a mwen vin avèk yon nou videyo, nou wè m mete menm rad la, mwen pa t vle chanje paske mwen renmen ti jòn abriko a. Mwen renmen ti jòn abriko a, se menm jou a li ye, mwen just fè yon lòt videyo paske mwen off jodi a. Mwen retounen back nan travay, mwen pa nan vakans ankò, so mwen vin fè yon lòt videyo jodi a pou nou. Mwen renmen rad sa anpil, ban m leve pou nou wè. Yeah, m vin avèk yon nou videyo, and videyo sa rele Kisa ki nan valiz mwen? M pa konnen si nou konn gade videyo sa nan channel ameriken yo. Li rele What's in my bag? And sa se bag mwen. Sa se bag mwen pi renmen nan tout valiz nèt mwen genyen. Paske si ou wè, ou wè sa l make, baby? Sa make Gucci, ok? Sa se bag Gucci mwen. M konnen gen moun k ap mande mwen si li real. Yes, li real. Tan yo sou moun. Tan yo sou moun. Depi yo wè m ak valiz mwen, yo toujou ap mande m si valiz mwen real. Lè m di yo konsa, ban m diferans fake la genyen avè real la, yo pa konnen. Ou pa menm konnen, w ap fè sou moun. Valiz sa, m pa kache di w, on lè konsa mwen mete li, m pa mete li tout tan. Sa se valiz mwen ki pi chè nan tout klozèt mwen nèt, se yon sèl valiz Gucci a m genyen. Frè m nan te achte yon glasses Versace ban mwen. Frè m nan, lè l te vin isit, li te achte yon glasses Versace ban mwen. Si nou bezwen wè bagay mwen genyen ki a non, n a fè mwen konnen. But sa se yon ti sèl ti bag Gucci mwen genyen. So jodi a, m pral moutre w tout bagay nèt mwen genyen ladan li. Mwen te mete li al legliz dimanch la lè nou te wè m nan. Lè m te fè videyo avè mari m nan, m te mete li al legliz. On lè konsa, mwen mete valiz sa. On lè konsa. So, jodi a m pral moutre nou tout bagay nèt mwen genyen nan valiz mwen. An nou kòmanse. Ok guys, an nou kòmanse. M gen valiz la nan men mwen. Valiz la la nan men mwen. Men valiz la. Valiz la vini avè de manch. Li vini a manch koulè sa, li vini avèk yon lòt manch regilè. So, bon montre nou premye bagay mwen gen nan valiz mwen. Premye bagay mwen jwenn nan valiz mwen, se sa. Mwen te achte sa pou m te mete kat mwen. Nou ka wè, pou m mete kredi kat mwen, men m itilize, m pa itilize li. On lòt bagay mwen toujou genyen nan valiz mwen, pafen. Ou se fi, fòk ou toujou gen yon pafen ou ti spray nan valiz ou, se sa m genyen nan valiz mwen. On lòt bagay mwen genyen, dèyè chajè telefòn mwen, mwen genyen nan telefòn mwen. Mwen genyen, on lòt bagay mwen genyen, se krèm. Ou pa ka mache nan lari avè, ou pa ka mache nan lari avè pye w tou blanch, pitit. Y ap ri w, ok? Nou pa egare. Nou pa egare, sa se lotion mari m nan te achte pou mwen. Li achte nan Victoria's Secret pou mwen. Lè m di w lotion sa santi bon, li santi bon, so m toujou genyen nan valiz mwen. And on lòt bagay mwen genyen nan valiz mwen, m pa konnen si m vle moutre nou. Mwen genyen sa yo. Li rele panty liner. M pa konnen si nou konnen li, si yo vann li Ayiti. Liner, sa yo se pa Kotex li ye. Li pa Kotex. Ou konnen fanm, menm gason tou, gen de lè devan ti slip yo konn mouye, ou konnen fanm, ou konnen sa w genyen, ok? Gen de lè li konn mouye, gen de lè li konn mouye, so mwen toujou mete panty liner, mwen toujou gen panty liner, m pa kache di nou sa, mwen toujou gen panty liner nan, mwen mete li nan fouk kilòt mwen, lè m mete kilòt mwen, paske se fanm ou ye. Depi w se fi, ou konprann sa m ap di w la. Devan kilòt ou pa janm rete chèch, ok? Paske sa w genyen an, li pa janm rete chèch. So, mwen toujou gen panty liner, m toujou gen panty liner. Mwen mete li nan fouk kilòt mwen. Mwen toujou gen sa. M pa janm pa gen panty liner. M gen 3 ladan li nan valiz mwen. And, oh my God! Gade, gade, gade! Mwen plen papye nan valiz mwen. Mwen plen papye nan valiz mwen. Tanske tounen m toujou ap fè larim. Tounen m toujou ap fè larim, so m toujou gen papye nan valiz mwen. Si m ouvè tout valiz mwen, w ap wè papye ladan li pou m ka siye tounen m. Mwen toujou gen papye nan valiz mwen. M pa konnen kote m pran bagay sa. M pa konnen kote m pran bagay sa, nen m toujou ap fè larim, mwen toujou gon rim ki pa janm fini. So, mwen toujou gen napkin nan valiz mwen. On lòt bagay mwen gen nan valiz mwen ankò, mwen gen Kotex. Mwen gen Kotex nan valiz mwen. E fanm mwen ye, fò m toujou gen kotèks. M pa janm pa gen kotèks nan valiz mwen. M pa janm pa gen kotèks nan valiz mwen. Paske pitit, ou pa konnen kilè bagay la ap vini sou ou. Gen de lè, lè w panse l ap vini an, li pa vini, so m toujou gen nan valiz mwen, m toujou gen yo nan machin mwen tou. M gen yon plas nan machin mwen, mwen mete kotèks mwen, tout bagay sa yo. M konn mete menm de grenn kilòt nan kote nan machin nan tou. Paske si l ta rive sou mwen, kilòt mwen gentan sal, m ka gentan chanje, m ka gentan fè twalèt mwen, m chanje, m mete sa, m mete lòt kilòt, so m toujou gen kotèks nan valiz mwen. On lòt bagay m gen nan valiz mwen, sa se sa mwen itilize, mwen mete tout kat mwen ladan nèt. Lisans mwen, tout bagay mwen nèt ladan. Mwen pa rete, m pa renmen mete bous, paske bous la fè bagay yo twò lou. E m gen de lè, lè w ale pou al peye moun nan, m gen ti change tou nan valiz mwen. On lè konsa w ap wè m gen kòb. M pa janm gen kòb. E kat mwen itilize. M pito itilize bank kat mwen. M pa twò carry lajan. Lisans mwen, tout bagay sa yo nèt, tout kat mwen nèt, tout bagay nèt pitit. Menm ti kat food stamp la la tou. Menm ti kat food stamp la la tou. So, mwen itilize sa. M te achte gum. On bagay gum wi li. M achte gum, so lè li fini mwen pran ni. Ay, bon ayisyen wi vye. M pran ni, m itilize li, m mete kat mwen ladan ni. Mwen gen bous wi, but m pa renmen itilize bous la, mwen renmen itilize sa, so m toujou gen sa avèk mwen. Ki lòt bagay m gen nan valiz mwen ankò? M gen lòt kat nan valiz mwen, lòt bank kat mwen. M gen headphone nan valiz mwen pou m tande mizik. M toujou gen sa nan valiz mwen. M gen resi, papye resi nan valiz mwen. Papye resi. And mwen gen lipstick nan valiz mwen. Lipstick fa pou mete nan bouch ou m gen nan valiz mwen. Apre sa m pa kwè m gen anyen ankò non. M gen ti change nan valiz mwen. Apre m gen kat valiz mwen an. Kat, m pa konnen nou wè li, kat valiz mwen, kat Gucci valiz mwen an. Lè m te achte li, m gen kat la nan valiz mwen, m toujou kenbe kat la. But, sa se tout bagay ki nan valiz mwen, guys. M te bezwen fè yon ti videyo ki pa twò serye avèk nou. And m pa kache di nou, m te toujou wè videyo sa yo, paske nou konnen m te fè chanèl ameriken anvan m te fè pa ayisyen an. So, mwen toujou renmen gade ti videyo sa yo, what's in my bag, tout bagay sa yo nèt. But, sa se tout bagay nèt ki nan valiz mwen. M pa janm pa gen kotèks nan valiz mwen. M pa janm pa gen panty liner nan valiz mwen. And gen anpil fanm ki panse panty liner se kotèks li ye, li pa kotèks. Li pou mete nan fouk kilòt ou. Se tankou yon pwoteksyon li ye. Paske ou fanm, ou konnen bagay la pa janm pa mouye. M pa di pa janm pa mouye, ok? Gen de lè l pa mouye, but on ti bagay ap soti kanmenm. Ou konprann sa m ap di w la? On ti bagay ap soti kanmenm. So, mwen toujou mete sa, mwen toujou mete sa nan fouk kilòt mwen, mwen pa janm pa gen panty liner, ok? M pa janm pa gen panty liner. Yo fè panty liner, se pou sa yo konn, e pou sa yo fè panty liner, paske yo konnen sa fanm nan genyen an, gen de lè li konn bagay. Ou konprann mwen? So, se sa k fè m toujou genyen li. M toujou gen kotèks, tout bagay nèt. So, sa se ti videyo a Team Cocotte. Nou wè tout bagay ki nan valiz mwen. Di mwen ki lòt videyo nou ta vle wè. M anvi fè yon Q&A. Si nou bezwen fè Q&A la, fè m konnen. Mwen di nou mèsi anpil, Team Cocotte. Pa bliye pou kòmante, pa bliye pou ban m yon ti mo ankourajman. Mwen di nou mèsi anpil, Team Cocotte. Mwen renmen nou anpil. Di m si nou renmen videyo a. Mwen just fè li paske m renmen li, m te konn ap gade li lontan lontan. Di m si ou renmen videyo a, e di m si nou ta vle wè tout valiz mwen genyen pou m montre nou tout valiz m genyen, tout sandal m genyen, tout bagay sa yo nèt. Fè m konnen, mwen di nou mèsi anpil, Team Cocotte, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. M ap wè nou nan lòt videyo mwen.